Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Enben, nou pap di anpil bagay non. N ap di bravo a ti mesye lapolis yo. Gwo bravo a ti mesye lapolis yo e vouzan ak tout moun ki fè pati òganizasyon dwa moun k ap vin di ke lapolis pa gen dwa lage zòn e dwòn ak eksplozif nan bouda ti mesye gang yo. Pèp ayisyen kale je nou. Nou pa wè moun òganizasyon dwa moun yo se menm moun viv ansanm yo. Se bann gang, se patwon gang yo ye, se yo fè lajan avèk gang nan. Sitiyasyon politik la bon pou yo. Paske si sitiyasyon sa ensekirite k gen an Ayiti a, li pat bon pou yo, yo t ap rele bat bravo. N ap di gade lapolis lage dwòn san gade dèyè, lage bonm eksplozif san gade dèyè. Paske lè y ap rache nou nan lari a, ti mesye polis yo, lè y ap tiye nou, ti mesye polis yo, popilasyon yo, lè y ap lage nou de bra balan nan lari a, lè n ap pran bal mawon anndan lakay nou, pitit nou ap pran bal mawon nan sal klas sa, y ap fè nou kouri nan mitan lannwit, n ap dòmi anba lapli, nan solèy, nan fredi, nan sere. Kote òganizasyon dwa moun yo te ye, kisa yo di? Èske yo konn rele pitye pou nou? Èske yo konn mande sekou pou nou? Kisa moun òganizasyon dwa moun yo k ap vin leve vwa yo lajounen jodi a? Èske nou pa wè klè, pèp ayisyen? Nou pa wè ke moun òganizasyon dwa moun yo se yon pakèt gang? Se yon pakèt gang ke yo ye. Pèp ayisyen, kore lapolis la. Tout moun ki konnen yo pa fè pati de gang, kite zòn gang yo abite yo. Pou nou pa viktim anba dwòn lapolis, paske lapolis la p ap fè bak. Depi w pa gang, ou pa ka rete nan zòn gang, lage pye w. Paske si w frape, ou pèdi lavi w, se ou k lakoz. Ti mesye lapolis yo, kenbe fèm, ann avanse, bravo, bravo.